Sa deja, isi a se palman an, e fò w pase, ou konprann sa m di w la? Fòk ou pase nan palman an pou w konnen kijan bagay yo ye. 7 è 46, nou gon zanmi ki pase wè nou la. M pa konn si w vle pèp la wè w. Nou gon zanmi ki de pasaj, misye se toujou, bon, wè lavi, lavi sa se yon bagay dwòl. Lè nèg la envite nan show a, as a artist, li vin la kòmsi pou l pale de pwodui li, li pa janm an dirèk. Wè la, kò l pase wè manzanmi tay, e kounya la, nou gen Bastien Chango ki avè nou, ki toujou ap kontinye fè lang kreyòl. Bastien anfòm, sa k ap fèt? Anfòm Guy, e nou salye tout moun. Bon, w konnen depi nou nan Florid la, nou pa ka pa pase wè w. Paske la, se lakay nou dezòmè. Wi, wi. Ou konnen, e nou an toune an Ayiti, men rapidman nou oblije rantre e nan Florid la. Non sèlman pou vin wè Guy Wewe, vin wè Guy Wewe Radio a. Thank you, man. Thank you, man. Vin wè tout ekip mwen, paske ou konnen nan Florid la, m gon bon ekip. Wi, byen si. E genyen e tout lòt animatè nan zòn nan ki toujou ban m entèvyou, ou konprann, gen Wilfried, e tout ekip la. Donk, m pwofite pase wè nou, epi, paske ou konnen le 25, m ap jwe Leyogàn, 26, m ap jwe Jeremi, 27, m ap jwe Mirebalais, epi le 30, n ap fè dènye konsè a avan nou repati. Donk, w ap gen pou repati, w ap rantre Ayiti nan konsè a? Wè, m ap repati, m ap repati le 23, m ap rantre Ayiti le 23, e 25, m ap jwe Leyogàn, 26 Jeremi, epi le 27, m ap jwe Mirebalais, epi le 30, m ap jwe nan Vivano Petyonvil, ki se dènye konsè m avan m retounen an Ewòp. Wè, sa se yon trè bèl opòtinite pou nou fè yon ti pale. Kanmenm, nou konnen ou te nan emisyon an resaman, e pou te prezante dènye mizik ou, epi moun yo te konprann, kòman feedback yo ye, aprè pasaj yo, e aprè dènye videyo a, sitou nan kontèks la. Non, ou konnen, depi w pase nan Guy Wewe a, e ba yo tou monte. Wè, anfèt, e feedback yo trè pozitif. Dayè, e gen anpil dat ke m vin jwenn, se aprè emisyon an, moun ekri m, ah, nou ta renmen gen yon. Nou te byen mize. Tout sa. Nou te byen mize, nou te byen mize, nou te byen mize. Epi, wè, e donk nou kontan, nou salye tout ekip Mirabel Plaza nan Leyogàn ki gentan pare, tout bagay pare, e pou n al fè yon bèl, yon bèl, yon bèl show nan Leyogàn. Epi Jeremi tou, se nan kad fèt Sen Lwi. E nou pral Jeremi, Evens, nou salye tout ekip la. Epi Anderson Dovilas, Fondasyon Anderson Dovilas, k ap resevwa nou nan Mirebalais. Epi dènye konsè m ap fè Ayiti a, se le 30 nan Vivano, se Reggae Mapou k ap resevwa m. Se pral yon bèl show. E donk, nou di tout moun ki bezwen, paske gen anpil moun ki ap di m pa jwe Pòtoprens, elatriye. Donk, n ap tann moun yo Petyonvil, epi tout moun Leyogàn gentan branche Guy, e se pral yon bèl, bèl konsè, paske ou konnen, ekip mizisyen ki jwe avè m yo, se de moun ki vrèman gen talan, se de moun, se de mizisyen de kalite, m toujou di sa. M gon dream team avè m. Se sa, se ekip de chwa k avè m. E donk, m salye tout mizisyen yo, m salye tout ekip la. E Pierre James, tout ekip la nèt, m salye nou mesye. Epi, le 25 Leyogàn, ban m raple yo, 26 Jeremi, 27 Mirebalais, epi le 30, se dènye konsè a, n ap tann tout moun nan Pòtoprens, alò nan Petyonvil, se Vivano, ou konnen Vivano pa pran anpil moun, donk prese. Prese, prese, ale bonè, se pa anpil kòb, se 1000 goud. E vini bonè, se nan Petyonvil la, nou pral fè dènye konsè a. Sa vle di se dènye enèji a nou pral mete atè, n ap tann tout moun. Kreyòl pale, kreyòl konprann.